Bonjou, bonswa frè m ak sè m yo. Kòman nou ye? La a, nou konn non an deja, non an se frè Mackensley, Révolution du Christ. Jodi a, nou vin esplike w kòman Jezi li menm l ap bay chemen ki bay lavi a. Chemen ki bay lavi a. E li ankò, li di, Jezi pwomèt Sentespri a. Nou vin pale avè w. Sa vle di, nou vin fè w konprann, menm ke se lakay mwen m ye, m ap bay levanjil la. E m bay li legliz tou, m bay li nan anpil, anpil kote nan Brezil la. E mwen menm se yon nèg ki renmen montre moun prèv. Nòmalman lè m al preche levanjil Brezil, se paske m pa gen moun pou ki fime m. Nou konprann? Bon, nou pa bezwen lwanj lan non. Menm ke gen anpil moun ki ka pa kwè sa m ap di a, men m konnen mwen menm mwen kwè sa m ap di a e Bondye li menm li wè. Lè w di yon moun ou fè yon bagay, li toujou panse dout de ou. Men, li mèt panse dout de ou, depi w konnen kiyès ou ye, e depi Bondye li menm li wè l tou. Sa se de bagay diferan. Ou konprann? Enben, jodi a, nou vin esplike w kòman nan Jan 13, Jan 13 vèsè 15. Jan 13 vèsè 15. Tit la di, Jezi pwomèt Sentespri a. Tit la di, pa bliye, tit la di, Jezi pwomèt Sentespri a avèk moun ki vle l. Kòman moun ki vle l? Moun ki vle l la, se moun ki obeyi pawòl la, se moun ki esklav pawòl la. Nou pral esplike w. N ap kòmanse pou nan vèsè 15 lan. Pa bliye, Jan 13, vèsè 15. Si nou renmen m, se pou n obeyi a kòmandman yo. Bondye di si nou renmen l, fòk nou obeyi a kòmandman yo. Pa bliye, Bondye bay 10 kòmandman. Fòk obeyi avèk tout. Menm ke n ap viv nan yon mond sikonsi, lè m di w sikonsi a, n ap viv nan yon mond sikonsi, se paske nou menm lòm, nou pa admèt avèk tout sa Bondye di nou. Men, a 90 pousan, si nou fè sa, Bondye a gen padonab pou nou. Mwen konnen, pa gen pyès moun sou latè k ap ka kenbe 10 kòmandman sa yo. Kòmanse depi sou mwen menm. Paske, ki fè m di pase kòmanse depi sou mwen menm? Paske m gentan konnen, paske avèk yon rega ke ou gade yon moun, la ou gentan peche. Ou konprann? E 10 kòmandman sa yo li menm li pale, fòk ou pa peche ditou. E pa bliye, Bib la di, depi nan vant manman w ke ou peche. Men pandan w fèt la, se pou w kenbe 10 kòmandman sa yo. Kenbe yo jiskase ou jwenn lavi a. Ok. Pa bliye nan vèsè 2 a, li di, M ap mande Papa a pou l ban nou yon lòt moun pou ankouraje nou, pou li ka toujou la avèk nou. Se Sentespri k ap montre nou verite a. Tande? Jezi di l ap mande Papa a yon lòt moun pou ki ankouraje nou. Lòt moun pou ki ankouraje nou an, ki sa l ye? Se Sentespri a. Sentespri sa a, se li menm k ap ede nou konbat ak move zè, Satan, move lide. L ap konbat nou. Men, Sentespri sa a li menm, Sentespri sa a, se Bondye menm k ap voye li ankouraje nou. Ankouraje nou pou nou kenbe fèm, pou nou pa lage, kenbe fèm. Kit nan bon tan, kit nan move tan, l ap toujou la avè nou. Sentespri a ka avè w, w ap konnen l avè w. Men fòk ou la tou menm, fòk ou admèt ak Sentespri sa a. Tankou Sentespri a li menm l ap mennen w nan bon chemen an. Pa bliye, Satan li menm li la wi. Lefètke ou pran desizyon pou sèvi Bondye reyèlman, fizikman vrèman, l ap eseye atake w. E ou pral poze tèt ou kesyon, ou pral di, kèt, pou dat mwen deyò nan mond lan, m pa janm jwenn touman sa yo. Kòman fè lè m konvèti a m ap jwenn touman sa yo? Pa bliye, dyab la li menm, li pa avèk Senyè a. Pa bliye dyab la li menm se yon klan, Bondye li menm se yon lòt klan. Klan an, Bondye li menm se klan lavi a. Dyab la li menm se klan k ap mennen w nan lanfè a, ke w p ap jwenn lavi a, ke w pral boule nan lanfè, ke w p ap janm mouri, soufrans tanzantan. Ou p ap janm mouri. Daprè Labib. Ok. Nou pral li vèsè 3 pou vèsè 17 la. Moun k ap viv daprè prensip lemond pa ka resevwa l, paske yo pa ka wè l ni yo pa ka konnen li. Men, nou menm, nou konnen l, paske li rete nan nou. Li rete nan nou paske li nan nou. Tande? Moun k ap viv daprè lemonn pa ka resevwa Sentespri sa a. Sa vle di, se moun k ap viv daprè prensip Bondye bay la, se Sentespri sa a ap desann nan li. L ap fè efè nan li. Èske ou menm ou ta vle Sentespri sa a fè efè nan ou? Enben, vin jwenn Bondye. W ap wè ki efè Sentespri a fè. Jounen jodi a, m chita la a, m ap rakonte nou istwa Labib, m ap rakonte nou, e sa sa fè m fè videyo sa a. Mwen te konn pale nan videyo, ke nou pa konn wè vizaj mwen, men kounye a la m ap fè tout videyo pou nou, pou nou ka wè vizaj mwen. Ou menm ki pral gad videyo sa a, pataje l. Pataje l avèk fanmi w, zanmi w, pataje l. Ok, n ap li pou ou, se nan vèsè 18 la. Mwen p ap kite nou pou kont nou. M ap tounen vin jwenn nou ankò. Bondye di konsa, li p ap kite nou pou kont nou, l ap tounen vin jwenn nou ankò. Pa bliye, Bondye pwomèt nou. Pa bliye, Bondye li menm, li pwomèt nou. Li pwomèt nou li p ap kite nou pou kont nou. L ap tounen vin chèche nou. Pa bliye, li di konsa ke l ale. Li pral prepare yon plas pou nou, epi l ap tounen vin chèche nou. La, nan Jan 13, vèsè 18 la, li di, vèsè 18 la, li di konsa, li p ap kite nou pou kont li, pou kont nou, l ap tounen vin chèche nou. Ok? Nan vèsè 19 la, li di, avan lontan ankò, lemonn p ap wè m, men nou menm, n a wè mwen, paske m ap viv nan nou. M ap viv nan nou, menm tou, n ap viv, n ap viv. Wè, l ap viv nan nou, e nou menm tou, n ap viv nan li. Pa bliye, se nan Matye 13, vèsè 18 la, pa bliye, si w menm ou gen dout de mwen, paske Bib la nan men m la, si w menm ou gen dout de mwen, kòm mwen bay referans lan, ou ka al gade l ou menm. Dakò? E pa bliye nan vèsè 20 an, li di konsa, lè jou sa a va rive, n a konnen mwen. Papa a, wè, li di konsa, lè jou sa a va rive, n a konnen mwen. N a konnen mwen nan Papa a, nou menm, nou menm, nou menm, nou nan mwen. Pa bliye, nou menm, nou nan mwen, epi mwen menm, mwen nan nou. Li di, pa bliye, li di konsa ke, pa bliye, lè jou sa va rive, n a konnen li nan Papa a, e nou menm, nou nan li. Vèsè 21 an, li di, moun ki asepte kòmandman m yo, ki obeyi l, ki obeyi yo, se moun sa a ki renmen mwen. Papa m va renmen moun ki renmen mwen, mwen menm tou m a renmen l epi m a fè l wè mwen. Moun ki obeyi kòmandman Bondye yo, Bondye ap fè l wè l, Papa a ap renmen l tou, e l ap obeyi, depi l obeyi kòmandman l yo, Papa ap renmen l. Jezi li menm tou, l ap renmen l. Pa bliye, n ap reli l pou ou. Vèsè 22, vèsè 21 an. Moun ki asepte kòmandman m yo, ki obeyi yo, se moun sa a ki renmen mwen.